Jodi a, m ap ban nou aplikasyon ke ou ka edit videyo de fason pwofesyonèl sou telefòn ou. Premye aplikasyon, Adobe Premiere Rush. Adobe Premiere Rush, se ann di ke se pitit Adobe Premiere ki la pou laptop, ke anpil moun fè gwo travay menm nan sinema ansanm avè l. E genyen l ni pou Android, genyen l ni pou iOS tou. Li pa peyan, li gratis. E pi gwo avantaj ki genyen ladan l lan, se ke ou ka kòmanse yon travay sou Adobe Premiere Rush, epi tou annik pran l, ou voye l sou òdinatè w, w al fini l sou Adobe Premiere Pro. Dezyèm aplikasyon an, iMovie. iMovie li spesyalman pou moun ki gen iOS yo, sa vle di pou moun ki gen iPhone yo. Sa se pou yo menm sèlman li ye. iMovie a li ekstrèmman bon tou. M konseye nou pran l, l ap sipè bon pou nou. Twazyèm aplikasyon an, Filmora Go. Filmora Go se pitit Filmora X ki se yon lòt aplikasyon ki pou laptop tou. Filmora Go a li menm avè l, avantaj ki genyen, se ke ou ka mete anpil bèl title, ou ka mete anpil bèl efè, ou ka fè tout sa w bezwen avè l. Katriyèm aplikasyon an, CapCut. Anpil nan nou te ap tann ke m al pale de CapCut. Wi, CapCut se youn nan aplikasyon ke m sèvi anpil sètansi. Li pèmèt mwen met bon mizik, li pèmèt mwen met bon title, li pèmèt mwen fè bèl slow motion. E pi gwo avantaj CapCut ban mwen kounye a, se ke m ka link CapCut avèk kont TikTok mwen pou m tou jwenn mizik ki tou agreye pou TikTok. Pran CapCut, l ap bon pou nou. E si w bezwen konn plis bagay toujou, abòne epi swiv mwen.